Bevini Promo. Promo. Mwen se Pwofèt Bèje Modèn. Nou vin di de bagay la. Premye bagay la, m ap di tout moun ki marye oswa tout moun ki renmen, depi ke fwaye a, li gen diskisyon ladan l, se divòse. Kèlkeswa w te renmen, ou te gen pitit a moun nan, se divòse. Paske si w pa divòse, w ap mouri. W ap mouri. Mwen menm, m konn anpil vèsè kote w ka divòse nan Labib. Si m marye a madanm mwen la, madanm mwen ap fè m fè jalouzi, sa yon lòt bagay. Madanm mwen kounye a ap fè m toufe, m ap tonbe malkadi, se yon lòt bagay, se divòs li ye. Tout moun ki marye, ki ap mal viv, m ap mande nou, pa pran lanmò menm jan ak sè Woz nan men pastè ki rele Jòj la, ki toufe, ki mouri, ki pase anpil mizè, ki kite 3 pitit, se divòse. Mwen menm Pwofèt Bèje Modèn, kèlkeswa gason, kèlkeswa fi k ap viv nan fwaye, gen pwoblèm, gen kriye, gen kalòt, gen kout pwen, n ap mal viv, divòse a mari w, divòse a madanm ou, pou w al pran yon lòt fi ki ka fè w ere, erez. Sa se Pwofèt Bèje Modèn.